Pow! Nou tout wè kiyès ki la. Se Mendel Haitian Daddy. Yo, ban m di nou yon bagay. M wè gon ti popwa, gon ti pay kawòt k ap site non m, k ap joure, k ap pale fatra. Yo, ban m di w yon bagay. M se yon G gason, baz. M pa pral chita vin ap ranse, vin ap joure, di betiz menm jan ansanm avè w. Sonje ou menm ou se yon popwa, ou se yon pay kawòt. Sa vle di w ap toujou chita la pou w ap di betiz. Yo, konsèy m te ka ba w, bay Bondye lavi w man, chanje lavi w, paske w ap viv yon vi mizerab frè. Ok? Patnè sa ki rele Uncle Django a, patnè ki yo chire do nen l, blood parèy li chire do nen l pou bagay sikwelo, pou bagay chichi, bagay pay kawòt, labouyi jiwòf, bagay sa yo. Yo, ban m di w yon bagay, m p ap janm vin pale ansanm avè w la sou rezo a, m ta vin nan joure ansanm avè w baz. Alright? Se yon tòg mwen ye, tòg pa nan pale anpil. Tande sa m di w? So, si se mwen w ap tann ki pou vin reponn ou, mwen w ap djadjare la sou rezo a, ou p ap janm jwenn mwen vin reponn ou. Tout bèl medam mwen yo, fè yon bèl kòmantè, kite yon bèl ti kòmantè, fè ti bizou pou daddy nou, ok? Mendel Haitian Daddy. Prèk! M tou bay nou tout randevou. Moun Boston m yo, vin fè ti bo pou daddy nou. Pil bèl medam Boston m yo, vin fè ti bo pou daddy nou. 21 desanm m ap Boston. Ok? Prèk, prèk! Dan, dan, dan. G, G, G.